Ann fè yon ti pale sou Ayiti. Èske nou pa remake depi lè tout jèn ap kite Ayiti, Ayiti vin tonbe nan deriv, Ayiti vin pi mal? N ap pran kòm egzanp moun ki te konn pati an 80 yo, se te yon ekip jèn. Ebyen nan 21èm syèk sa a, se yon ekip jèn k ap kouri kite Ayiti paske Ayiti pa bon, se yon ekip moun ki etidye, ki gen konesans k ap kite l. E moun nèg sou pouvwa yo menm, y ap fè banbòch, y ap fè demagoji, y ap fè tout bagay. Epi, kisa yo ye ankò? Se yon ekip granmoun, yo pa bay jèn yo okenn chans. Yo etidye, y al lekòl, yo ka travay, yo gen kouraj, men granmoun yo pa ba nou okenn chans pou n devlope kapasite nou. Ebyen, lè ensekirite anvayi nou, nou oblije kite peyi a. Sa kòmanse depi an 1980. Nou konprann sa m di nou an? Li kòmanse depi an 1980 pou jiska 2023. Imajine nou konbyen jèn ki konpetan ki kite Ayiti pou al emèje nan lòt peyi. Si tout jèn sa yo pa t ap kouri kite pou Ayiti, Ayiti te gen sekirite, nou konn kisa kapasite jèn sa yo genyen, yo te kapab fè pou Ayiti, si se pa t pil granmoun sa yo k ap dirije depi an 1980 sa yo, k ap dirije anba a, ki p ap regle anyen anba a, ki pa menm konn li byen menm. Se yo menm k ap dirije, se yo menm k ap fè koze anba, e yo menm k ap fè banbòch nan richès Ayiti yo. Nou panse ki kote Ayiti t ap ye si se jèn sa yo ki te pran e yo te gen chans pou yo te pran Ayiti nan men pou yo t ap devlope richès Ayiti yo. Paske nan se dènye tan la nou gen ekip jèn ki etidye, ki konn teknoloji byen, paske nou menm Ayiti, nou se youn nan peyi nan Amerik la ki pi pòv e ki pi pa gen entènèt, nou pa menm gen yon bon 3G. Sendomeng, la vwazen an gen pi bon entènèt pase nou. Se pou m di nou se yon ekip granmoun k ap dirije Ayiti. Yo pa gen okenn konesans nan anyen, yo just ap dirije menm mouvman akayik la. Vòlè lajan leta, pran tout sa ke nou genyen, e kouri kite ti jèn yo. Si yo ta wè w ta anvi fè yon revolisyon, yo voye bandi pou vin touye w. Ebyen, M pa wè kisa ki solisyon an, se bay ti jèn yo yon chans, kite ti jèn yo dirije nou pou n te kapab wè kòman nou te kapab soti nan sa n ye a. Paske si toutfwa se granmoun sa yo ki kontinye ap dirije nou jiska 2050 Ayiti ap vin pi mal ke jan l ye a paske n kapab wè Ayiti se degrese l ap degrese paske depi sou Jean Claude Duvalier Ayiti pa pi wo se desann l ap desann. Mèsi.